Konbyen fwa Ariel Henry pale ak Joseph Félix Badio? A ki dènye nimewo Joseph Félix Badio te pale aprè asasina Jovenel Moïse la? Ak konbyen moun Léon Charles pale? Èske l te pale ak Joseph Vincent, James Solages? W ap gen tout detay nan nouvo podcast sa a Metronome pote pou ou. Ariel Henry ak Joseph Félix Badio pale 12 fwa, soti 24 jen pou rive 7 jiyè 2021, ki se dat Jovenel Moïse mouri asasinen an. Kite m di nou, Joseph Félix Badio, rapò dcpj a konsidere kòm yonn nan pi gwo otè zak asasinay ki fèt sou Jovenel Moïse la, e rapò a di se li ki te prensipal moun ki t ap kowòdone asasinay sa a ki fèt nan dat 7 jiyè 2021 an. Atravè relve telefonik nou genyen nan men nou ki disponib, nou pral ba ou diferan apèl ki te genyen ant Joseph Félix Badio ak diferan moun, e sitou ak aktyèl premye minis ayisyen an ki se Ariel Henry. Nan dat 24 jen 2021, a 7 è 17 nan aswè, Ariel Henry te pale a Joseph Félix Badio. Lè sa a, Félix Badio te nan ri Lamar e Ariel Henry te Pòtoprens. Yo te pale yon minit. Nan dat 28 jen, yo pale ankò. Lè sa a, Joseph Félix Badio te sou otowout Dèlma a e Ariel Henry te Pòtoprens. Lè sa a, se 40 segonn sèlman yo di yo rive kominike. Kite m eksplike nou, lè m rive sou 40 segonn sa a, gen moun ki kapab di yo pa pale anpil, oubyen gen moun ki kapab di se mesajri, men kisa n wè, nou pral wè sa pi devan nan lòt relve nou genyen, nou wè lè moun nan pa dekwoche ditou, yo di sa, yo di moun sa a pa t reponn, ebyen nan 40 segonn lan n pa konnen, zòt ta ka di l okipe, antouka se sa nou menm nou genyen nan relve yo, n ap bay yo san nou pa rantre nan gwo detay. Nan dat 28 jen, yo te pale ankò a midi. Lè sa a, Ariel Henry te Pòtoprens e Joseph Félix Badio te twouve l Pènye. Nan menm 28 jen sa a, yo vin pale a 7 è 34 nan aswè, Joseph Félix Badio te twouve l nan zòn Egzagòn, ki se Petyonvil, e Ariel Henry te Pòtoprens, lè sa a se 7 segonn sèlman yo te fè. Nan dat 28 jen ankò, Ariel Henry ak Joseph Félix Badio pale nan 9 è 27 minit 41 segonn nan aswè, e lè sa a te genyen Joseph Félix Badio ki te Pèleren 5 e Ariel Henry te Pòtoprens. Nan menm dat 28 jen sa a, yo vin al pale ankò a 9 è 30, gon lòt apèl ki fèt, e lè sa a Joseph Félix Badio te toujou nan Pèleren 5. Gon lòt apèl ki plase, se nan dat premye jiyè a 10 è 28 minit nan aswè, lè sa a yo fè sèlman 56 segonn ap pale. E Joseph Félix Badio te nan ri Panamerikèn nan, ki se Petyonvil, e Ariel Henry te twouve l li menm nan Pòtoprens. 4 jiyè, yo gon dènye apèl yo fè ankò. 4 jiyè a, se a 7 è 32 minit PM, se zòn Gérald Bataille, Joseph Félix Badio te ye e Ariel Henry te Pòtoprens. Apèl ki pral fèt nan dat 7 jiyè yo, gen yonn ki fèt a 4 è 3 nan maten, lè sa a l dire 3 minit, yon lòt ankò pral fèt nan menm 7 jiyè a a 4 è 20 nan maten, yo dire 4 minit. Sa a, se tout detay nou genyen sou 12 fwa Ariel Henry ak Joseph Félix Badio pale, soti 24 jen pou rive 7 jiyè 2021. Apre sa, yo pa repale ankò. Men, gen yon lòt nimewo nou tout nou kapab di nou wè ki te an kontak avèk Joseph Félix Badio 4 jiyè e menm 9 jiyè menm apre krim lan. E nimewo sa a ki se 31 82 44 44, li apatyen a Luc Eucher Joseph, selon sa nou genyen kòm enfòmasyon e rechèch nou fè. Kisa yo t ap di nou pa konnen. Men nimewo sa a, se yonn nan dènye nimewo ki pale avèk Joseph Félix Badio e li nan rapò dcpj a. Gen yon lòt moun, anpil skandal fèt otou de li. Yo di l te pale ak Joseph Félix Badio. Nou fouye chache, nou fouye zo nan kalalou. Nou fè tout sa pou n fè, nou pa jwenn ant Léon Charles ak Joseph Félix Badio yo te pale nan jou krim nan. Nou pa konnen si gen de lòt rechèch ki ka pwouve l, men jiskisi, nan tout fouye chache n fè, nou pa gen sa. Men, Léon Charles te pale ak Joseph Vincent e James Solages. Li genyen de apèl ki fèt pandan 11 fwa mesye yo k rele Léon Charles sou de nimewo telefòn Léon Charles genyen. Men nan 11 apèl sa yo, gen 10 nan yo Léon Charles pa janm reponn. Léon Charles sèlman reponn nèg yo a 10 è 23 minit 18 segond nan maten, li fè 4 minit 19 segond ap pale ak yo. Ann ba w detay, paske nou genyen relve telefonik yo. Nan dat 7 jiyè ki se jou Jovenel Moïse mouri a, nan 8 è 30 nan maten, 52 segond, genyen James Solages ki rele Léon Charles. Léon Charles pa reponn. 8 è 31 ankò, Joseph Vincent ak James Solages rele Léon Charles pi rèd, li pa reponn. 8 è 32 minit, yo rele Léon Charles ankò, ki te aktyèl DG PNH nan lè a, li pa reponn. 8 è 49 minit, yo re-rele misye, misye pa reponn. Yo vin rele l ankò a 8 è 50 minit 33 segond, misye pa reponn. Yo rele l a 8 è 52 minit 29 segond, Léon Charles pa reponn. Yo rele l a 8 è 58 minit 20 segond, toujou nan 7 jiyè a, Léon Charles pa reponn. Gon lòt apèl ki pral plase a 9 è 4 minit 43 segond, Léon Charles still pa reponn. Gen yon lòt apèl ki fèt a 9 è 47 minit 52 segond, Léon Charles toujou pa reponn. Gon lòt apèl ki fèt nan 10 è 17 minit 13 segond nan maten, Léon Charles pa reponn. Gen yon lòt apèl ki li menm pral fèt a 10 è 18 segond, Léon Charles reponn, e lè sa a, li fè 4 minit 19 segond ap pale ak mesye yo. E aprè, nèg yo pral re-rele Léon Charles a 10 è 53 minit 31 segond, Léon Charles pa reponn. Gon lòt apèl ki fèt a 11 è 38 minit 6 segond, Léon Charles toujou pa reponn. Men Léon Charles te reponn nèg yo, jan n di a, nan 10 è 23 minit 18 segond, e lè sa a l pale ak James Solages 4 minit 19 segond. Lè sa a, jodi a, nou menm, nou pa ka di w sa yo te di, sa yo pa di, men yo te pale nan lè sa. Kite n di nou, nan rapò DCPJ a, ki gen anpil pawòl ki di ladan li, ki ekstrèmeman enpòtan, pa egzanp, yo di nan apèl ki fèt nan dat 7 jiyè yo, pa egzanp, apèl Joseph Félix Badio fè yo, nan lè sa a, Félix Badio te gen telefòn li, antèn ki t ap ba l sinyal la, se menm antèn sa a ki bay sinyal ak telefòn Jovenel Moïse la. Pa egzanp, antèn sa a, yo di nimewo li se HA I DO 05 87 U 01 AZ. Se antèn sa a, se li menm yo lokalize, ki te bay sinyal ak telefòn Jovenel Moïse gen nan men l nan, se menm li menm tou ki bay sinyal avèk telefòn Joseph Félix Badio te gen. Gon sèten moun ki enpòtan ankò, yo di yo ta renmen konn kiyès li ye, ki se yon Cinéus Francis. Misye pale 203 fwa avèk Rodolphe Jaar, soti me pou rive 7 jiyè a. Menm Francis sa a, li pale 290 fwa avèk Joseph Félix Badio, soti me pou rive 7 jiyè a. Menm Cinéus Francis sa a, yo di gon moman a 2 zè 53 li te nan zòn Petyonvil nan maten, alòske 2 zè 5 yo pral wè misye nan zòn Palè Nasyonal, se la yo lokalize li. Men jiskisi, rapò a pa ba nou okenn detay de misye, pèsòn moun pa konn kiyès Cinéus Francis sa a li menm li ye. E se yonn nan moun ki pale plis ak Joseph Félix Badio epi avèk Rodolphe Jaar. Kite n di ou, yonn nan nimewo telefòn ki te enpòtan anpil, se yon nimewo ki se 37 58 36 73, paske se nimewo sa a rapò DCPJ a di ki premye fè foto kadav Jovenel Moïse. Se ansanm deleman, denfòmasyon sa yo nou te genyen pou ou nan pòdkas sa a Metronome pote pou ou. N ap mande ou abòne avèk kont YouTube nou, kont Facebook nou e kont Twitter a pou genyen tout enfòmasyon n ap gen pou n bay, paske nou gen ansanm de pòdkas k ap vini. Nou di tout moun mèsi.